Tout sa se lanmou dous. Mezanmi, m anvi chante, men le chanteur est là, m pa ka chante. Men pwoblèm mwen genyen se ke m sonje lè m jèn ti gason, se ti istwa damou m ap tande. Jodi a, m vin la, se diri m ap manje. Bon, m pa konprann tranzisyon sa menm. Senatè, kòman w ye? Bon, m pa ka di, ou pi bon nan chante pase m. Yo fè, se lesansyèl. Se paske se lakansyèl. La, m t ap fè dezyèm nan, men li mal pase. Mesye, dezole. Sena, kòman nou ye? Monchè, m pa pi mal, anfòm, n ap travay. Tankou ou ka wè, agrikilti se yon lòt bagay, se yon syans terapetik, se bagay ke w fè lè w santi vrèman sitiyasyon an pare pou eksploze, ou mèt ale vè lagrikilti, paske le tan ke w pran plant lan pou aprivwaze li, le tan ke w pran l pou kapab fè l grandi epi l vin rantre nan bouch ou pou manje, monchè, sa. Men est-ce que tu plantes, tu chantes? Oui, mais tout se fait en chantant. Et il faut se référer sur Michel Sardou, qui dit, quand j'étais petit garçon, je repassais mes leçons en chantant. Donk, ou fè plantasyon diri an tou an chantant. Kilè tranzisyon sa fèt la, soti nan chante, antre nan diri? Paske te gon epòk, moun pa janm tande chante lamou, paske alepòk se de moun ki t ap mennen, se ou menm Erol. Jacques Sauveur Jean, Erol Christophe. Epi degaje n, pran plim nou, fè ti flè. Men ou pa konn fè ti flè nan kaye, ou pa ka ekri tèks, se gen pwoblèm. Men gon peryòd de tan yo vin pa tande w, apre kounya, m tande se diri jakito, bon diri. Tranzisyon sa, kouman w fè l? Monchè, on ne peut même pas parler de transition, paske tout syans sa yo, yo similè. Sa vle di ke fò w genyen yon atachman à la nature pou konprann ke mizik e agrikilti yo lye. De même que la politique. Tu vois, donk se de bagay ke w pa ka detache yonn de lòt. Donk ou sèlman, kankou m ta di w, pa egzanp, yon moun viv 24 èdtan pa jou. Paske yo di w lajounen konpòte l gen 24 èdtan, men ou menm, ou ka ale jiska di ke yon jounen gen, ou divize l an 3. 3 fwa 8 ba w 24. Donk, ou pran yon nonb de tan pou dòmi, ou menm lè w ap dòmi, w ap reve, ou pran yon nonb de tan pou fè agrikilti avèk mizik, epi ou pran yon nonb de tan pou viv. Donk, mwen te kwè ke gen ase de tan pou ka jwe avèk tou le 3 chapo sa yo nan 24 èdtan pou fè yon jounen pase bèl pou mwen. Mwen vin nan fèm nan la, m ap wè de bagay ekstraòdinè. Men, pou moun ki renmen diri, e m sot, m regrèt m p ap gentan fè moun yo wè diri m sot manje la. Mwa! Sipè! Epi, l ap jere kesyon vant lan, sa trè enteresan. Men, eksplike moun yo, paske gen moun ki kontante yo manje diri. Kot diri a soti pou l rive nan bouch mwen la? On long pakou. Ban m yon ti bagay, ann ale. Fò w prepare sòl la. Ou gen pou w rantre de materyèl lou tankou traktè, bouldozè, e ou gen pou gredè, pou kapab prepare sòl la. Paske fòk li se yon sòl ki pla pou pèmèt ke lè w ap awoze l, pou ke w pa gaspiye dlo, pou ke yon kote pa, fòk gon sistèm idwolik ki adapte avèk zòn kote w ap fè diri an. Fò gen dlo a an pèmanans. Se ou pou konnen pou pa sèvi avè l, paske a chak aplikasyon ke w pral fè sou plant lan, ou gon kantite dlo ou bezwen pou yon nonb de tan. Fòk li rantre a tan, fòk li sòti a tan, e fòk aplikasyon an fèt pandan ke gen de lè fò l gen dlo, gen de lè fò l pa gen dlo. Donk, arive la, ou genyen 3 mwa 20 jou pou kapab fè leve yon diri pou l ka rive nan faz pou kapab rekòlte l. Lè w rive nan faz pou rekòlte l, mwasonèz lan ki vin rekòlte l lan genyen pou transfere l nan moulen an ki pral netwaye l, retire gwo pay de chan an, de gwo pay de chan an pou l voye l nan sechwa, e sechwa a pou regle ak ki dimansyon ke w ap seche l, anvan w transfere l nan silo a, silo a pou transfere l nan moulen an, pou l kapab pran 9 etap jiskaske rive nan ou resevwa diri an. Le chanteur agronome, on va voir. Le chanteur agronome, nou pral eseye wè. Paske mwen la, gen tout yon seri de materyèl ki la. E paske moun yo pa konprann kesyon diri a. Si n vle kòmanse pa le kòmansman, ann al la. Ok, nou pral la. Men sa yo se de gwo materyèl ke m remake la. Materyèl tèt chaje. Men se jis kote w ye an pwovens lan la, kijan l fè pou l rive la? Paske pou mwen, pou m rive la, se pa ti kout pat, sa vle di ke kouman n fè rive la, sa vle di ke m ap gade sa yo la, ban nou ti eksplikasyon sou li. Gwo anjen ki la, ban nou ti eksplikasyon. M pa konn si w konn tande mizik sa m konn ap chante. Tim tim bwa sèch, fò m tounen lakay an mwen, m ap tounen merann nan baz nòmal. Moun yo pa t janm konn sa k merann nan, men se isi a k merann nan. Donk se te toujou rèv danfans mwen, se yon rèv ki vin tounen yon vizyon, yon vizyon k ap pouswiv, paske objektif. mwen menm, antanke jèn ayisyen, se wè kijan nou kapab kreye pwosperite nou atravè nou menm, efò pa nou, pou ke nou vin genyen yon aksè a lespas ki rele pwosperite a, pou retire otan dengè, otan de fache, otan de fristrasyon nan lari a. Donk, premye bagay pou w konprann, se ke tout sa w wè k ap fèt Pòtoprens, nan katye popilè, nan geto ou kwakseswa, ou mèt konnen ke li sòti nan seksyon kominal nan pwovens, paske se moun ki sot nan seksyon kominal la ki rantre Pòtoprens, k al abite nan geto a, ki vin pa gen lòt bagay pou l fè ke sa w wè k ap fèt yo. Donk, si w vle konprann byen pou w atake pwoblèm Ayiti a, se nan rasin nan pou w atake l. Antouka, ann antre nan rasin nou la a. La a nou nan diri, diri ki plante ann Ayiti, byen si, se pa diri nou pran lòt kote. E nou pral gade kouman sistèm nan fonksyone. Kouman sistèm nan fonksyone. Fabrike nòmalman, tankou lè n sot deyò a, ou pral wè espas eksperimantal fèm nan, nou sou 25 ekta. Men la, lè w rantre nan izin nan, diri k ap sòti nan jaden an, li pase pa wout sa a. Lè l pase pa wout sa a, li vin, ou wè kamyon an gen dwa rantre jiske la. Kamyon an gen dwa rantre jiske la. Kamyon an rantre jiske la pou l vèse diri an la. La li vini a tout, li vini kri, diri a vini a tout pay la. A tout pay la. Li sot nan gwo jaden an, men li gen de twa ti detay ladan l toujou. Mentnan lè l vin la, ou pral jete l la. Lè w jete l la, sak pa sak, li pral pran l, li transfere l nan materyèl sa a. Men ki jan l fè monte? Li monte apati de yon, de sa yo. W ap jwenn yo anndan sa a. Se de bokit ki ranmase diri a, epi ki ale avèk li. Donk li pran l, li ranmase l, l al avèk li e l al pote l. Sa a, se premye netwayè ke w genyen. Premye netwayè ke w genyen an, se sa. Li pran pay ki pli gwo yo, li voye jete la. Li pase yo, li voye jete la. En kounye a, diri an menm tonbe la. Lè l tonbe la, li vin monte nan sechwa. Sètadi ke li vin transfere l de sechwa lan la, li monte e sa se li ki seche l. Men mentnan, sa se li ki fou a. Fou a, se li ki chofe, ki transfere chalè a nan sechwa a, men sa se li ki konsève pay ke w pral brile ki pou fè chalè a. Sa vle di ke sa li menm gen pay lan ladann, se ladann gen dife a, li transfere chalè a nan fou a, and fou a transfere l nan sechwa lan, and de sechwa lan etan, ou pral wè ke ou genyen pou transpòte diri sa a, ou gen pou transpòte diri sa a de la ki sot nan sechwa lan, ki prale nan silo a. Silo a se gwo bagay ke w wè k kanpe deyò a yo, nou pral fè yon parèt nan yo talè konsa, se yo menm ki silo a. E li pral gon lòt fason pou transpòte l ankò nan dezyèm tou sa. Men tout lè sa a, l poko ka manje? Non, ou poko nan diri ki menm kale menm. Premye ti po jòn nan poko menm sòti. Ou nan tretman sechaj paske se li k pi frajil. Si diri w mal seche, ou pral gon diri avèk anpil brizir. E si ou gen avèk defo depi nan sechaj, anpil materyèl ki la pou kapab korije diri a fè l vin sòti nòmal, ou p ap kapab. Donk ou jete diri sa la soti nan silo a, e li monte avèk li, l al voye l la ankò nan aparèy sa a ki pral ba w yon lòt netwayaj. La sa ou kòmanse gen diri ki kouvri a pay la ki pli pafè. Mentnan, de la etan, li pral transfere l nan gwo sa. E se sa ki pral transfere l ensi de swit nan 9 machin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jiska kote ke diri an prale fè miz an sak li. Ou wè, tout sa yo se de aparèy ki la pou trete diri a. E li pral transfere l nan dènye silo sa a ki pral fè miz an sachè yo, miz an sak la, e w ap wè ke se la moun ki resevwa diri an, li pral koud li nan machin sa a, machin sa ap koud li otomatikman, li tonbe la, epi kounye a ou kòmanse fè, dispoze yo nan antrepo pou moun ka vin achte. Sa vle di se tout yon machin. A wi, se tout yon estrikti. Men m wè w gon fasilite de langaj. Kote w aprann kesyon ba, kesyon sa a, piske, èske, paske Sa yon fasilite tout estrikti sa yo. Èske se kote w aprann li? Mwen viv o kotidyen tout sa k ap fèt nan montaj izin nan. Se sa k fè w wè Pòtoprens ou pa p wè m la. Paske chak jou mwen resevwa dè ekip. Genyen ki soti se de Taywanè, li gen de Chinwa, li gen tou de Dominiken, li gen de Kanadyen. Donk montaj sa a asire pa anpil men, sitou avèk pwoblèm kowonaviris ki te fè ke gen yon bann moun ki pa ka deplase a tan. Donk moun kote yo fabrike izin sa yo, m gen yon pati ke m achte o Taywann, li gen yon lòt pati ke m achte o Vyetnam, li gen yon lòt pati ke m achte an Chin. Donk tout moun sa yo, mwen vin tankou yon grenn elèv nan yon lekòl ki gen otan de pwofesè kalifye. Kote laboratwa chimik ou, piske yo toujou di gen pwodui bagay pou yo mete nan diri an? Eben, ou wè sa a pur, pa gen chimi. Sa vle di se full bio, sa vle di pa gen chimi. Pa gen afè mete ti pwodui ladan. Non, pa gen ti pwodui. Diri a sòti avèk yon kalite. E ou wè, pa egzanp, machin sa a. Se machin ki pi enpòtan. Si w vle, ann fè yon ti monte. Bon, mesye, n ap monte e nou kapab gade kesyon an. Bon, e. De la etap. Machin sa yo, aktyèlman la se montaj lan w ap asiste. E enjenyè yo ap vin travay apati de demen pou yo ka finalize. Men w wè, tout sa yo, se kote diri an pase. E w wè tout bouch sa yo, li pral pase dan de tib ki pral retire l la, transpòte l la, desann li la, transpòte l la, ensi de swit, pou l ka fè machin yo, youn apre lòt. E chak machin gen yon espesifikasyon. Se sa k fè w wè, pa egzanp, ou gen sa ki se, fò l gen yon kapasite de kenbe yon kantite diri, paske fòk sa toujou. Sa se kreyòl. Sa, bon, se fèt isi, se enjenyè isi yo konplete l. Men depi lè yo fè l, yo voye yo avèk objektif sa. E machin sa yo, se yo menm ki resevwa diri yo, youn apre lòt. E sa se silo ki resevwa jiska voye diri a nan machin sa ki se machin sa ki pi enpòtan. E se li ki vann pi chè tou. Paske li menm li retire kèlkeswa grenn diri a. A la segonn, li retire ti koulè ki gen ladan l, ti enpirte. Li te mèt gon grenn diri ki te gen, kòm ta di w, yon ti koulè wouj ki pase, li menm li gen pou l retire l anvan ke l voye l nan sa a ki se dènye silo a ki pou al transfere l pou fè miz an sak lan. Bon, se nan, ann fè yon ti pale yon bagay ki pi enpòtan la kounye a. Ke nou konnen enpòtasyon diri se gwo bagay. E ou pa pè? M pral di w, lavi a, depi nèg fonksyone ak lapè, sa w fè, sa w kwè l fè w. Non, men w konnen w antre nan yon gwo sektè. Bon. Èske, oubyen m pral pataje eksperyans mwen avè w, lè w di w ap fè diri isit, pa gen moun ki plenyen, pa gen moun ki di w anyen? Danje, tèt de mò dijital. Anpil pèsekisyon, anpil menas. E li klè, menm Leta ayisyen. M byen a prezidan. M te gen prezidan m byen avè l. M gen prezidan ki mouri nan men m. M gen prezidan ki viv avè m. A chak fwa ke m pale yo de diri, yo di m yo pa avè m. Yo di m sa, yo pa responsab. E mwen menm mwen di yo, wè, la m prale. Men kòman vant ou ye? Èske w vann diri a? Oh, gade. Se pa diri ki gen tan pou chita. Ou vin la, ou p ap jwenn. Sa di ke m oblije ap prevwa fè diri an pli grann kantite paske diri peyi a, se li ke Ayisyen an ta renmen. Li sot nan bouch mwen. Ah, gade. Se li Ayisyen an ta renmen konsome. Men, yo fè an sòt ke li vin pi chè. Paske ou mèt tann enpòtatè diri yo pran tou eksklizivite enpòtasyon angrè. Pou yo make sure ke yo fè w achte angrè a yon pri ke w pa janm ka fè konpetisyon. Pou l dekouraje w menm, pou l dekouraje w. E yon jou m ap gade televizyon epi m wè prezidan ameriken an, Bill Clinton, ki di ke li prezante ekskiz li a pèp ayisyen an pou avoir fait autant de tort et de mal à la filière rizicole haïtienne. Epi m reyalize, m di, oh, se gwosè ènmi sa yo m te genyen. Mwen m pa janm konnen. Depi m piti m ap goumen nan plante diri, m te toujou konprann ke se yon bagay. E se sa k fè jiskaprezan, ou pa ka jwenn mwayen pou ka fè sistèm irigasyon peyi a fonksyone byen. Gon rivyè la pou n pèse la, tout pwoblèm dominiken yo pa aksepte. Rivyè Masak, wi. Se pwojè Jovenel la? Yo pa aksepte. E se tout gwo, gwo, gwo peyi k ap fè diri pou vin vann ann Ayiti yo ki ap sèvi avèk la Dominikani pou di yo pa kite Ayisyen fè diri nan kantite ke yo bezwen pou pèmèt ke yo menm yo kontinye ekspòte diri. E plenn Maribawo se yon kote k ap bay anpil manje. 12 000 hectares de terre, dont 2 seuls mille en exploitation, et ceci selon caprice la nature, lè gen lapli. Si pa gen lapli, tout moun pèdi. Men si gen lapli, se gade w gade w wè tout moun ap. Sa vle di, èske gen posiblite pou nou te ka bay tèt nou manje? Nou kapab? Nou gen menm posiblite pou nou bay tèt nou manje, gen pou nou bay lòt moun manje anplis. E se la m ap mennen nèg yo. Se la m ap mennen nèg yo, m ap montre yo ke si gen volonte, pa gen anyen ki pa ka fèt. Izin sa a gen yon kapasite de pwodui 30 tòn diri pa è. Oh! 30 tòn diri lè. Cela veut dire ke mwen gen 2 silo deyò a ki gen 50 tòn chak. Donk, an 3 zèdtan, an 4 èdtan, 2 silo sa yo ap vide pa izin sa a. Donk, m pral bezwen diri an kantite, a pwen ke m ka menm bezwen al fè diri aleksteryè, an pay pou m vin rantre ann Ayiti pou m ka fè moulen sa sèvi. Menm si tout plèn Maribawo ap fè diri, tout Latibonit ap fè diri, tout Okay ap fè diri, li pa sifizan pou fè izin sa mache. Donk, s on gwo pyèj m ap tann pou nèg yo, piske kantite diri n ap achte de leksteryè pou nou manje, konsome chak jou, donk 90 pousan Ayisyen konsome diri, m ap pral mete ajnou nan pye enpòtatè yo pou m di yo poukisa n pa fè l isi? Piske n ap fè menm kantite lajan an kòm pwofi. Poukisa lajan sa ou di ke w se gwo enpòtatè de diri, ou gen diri e tout bon, tout non, ou pa bezwen ap fè reklam pou ap di diri sa se diri ameriken an menm li ye. Ou bezwen pa di diri sa se diri ayisyen an menm li ye e mete peyi w an evidans. Konbyen moun ou genyen ki ap travay nan izin sa? Pou lenstan, menm pou jwe konsa ou gen yon ventèn de moun. Pandan w ap jwe konsa. Pou antretyen, netwayaj, etsetera. Men kounye a, lè w ap gade anplwaye endirèk ke w genyen, ou gen prè de 2000 moun ki konn ap travèse al atravè Repiblik Dominikèn ki prefere ret travay la. Ki pa pran risk ke Dominiken tiye l, ki pa pran risk ke l travay li pa touche, men ke si l jwenn dlo, ou gen prè de 2000 moun ki ka prefere vin travay la. Epi kounye a, lòt tip de anplwa ke w ka kreye ankò, anplwa endirèk, se de moun ki gen tè, men ki pa gen izin. Donk moun sa yo, ou fè yon pwogram, ou ankadre yo, ou laboure tè pou yo, ou ba yo angrè, ou ba yo tout entran yo. Epi nan se moman la, lè yo rekòlte diri a, ou pran diri a e ou ba yo rès lajan an. Sa ki esansyèl, se ke tout makèt ouvè pòt yo, ap manje diri peyi, ap di ke diri peyi a se lesansyèl. E mentnan, m pa kwè ke ameriken yo pral di nou pa fè l non. Se lè nou pa fè l ke yo vin fè l pou nou. Vwala, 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 vwala. Antouka, mwen kontan fè ti vizit sa a. Se yon bagay ekstraòdinè ke m ap gade la. E kèlke pa pou m di moun yo, lavi, Ayiti nè pa Pòtoprens. M vle chak jou moun yo konn sa. Ayiti pa Pòtoprens. E se la m pral pwouve nou sa. Ki dènye fwa w sot Pòtoprens? O, sa gen nenpòt 3 zan. E se mare yo te mare m nan traktè pou te mennen m al siyen yon papye. Pòtoprens pa Ayiti, paske lè m vin la, m jwenn tout bagay yo. Men gon espesyalite, se yon ti zen, vrèman yon ti zen. Ti ji kann sa a. O, sa se ladann mwen leve. Papa m p ap ba w manje san l pa ba w ji kann nan. Ti ji kann sa bon anpil. M pral ba w yon sekrè. Depi yon nèg vle vin viv nan yon zòn tout bon, premye sa l parèt, sa l fè, l ap plante kann. Dezyèm sa l plante se kokoye. Si w te vin pi bonè, sa kokoye m t ap resevwa w. Men kòm ou vini yon ti jan vè midi, ou wè ji kann nan. E m pral di w dan la sware, se yon lòt anbyans ankò paske peyizan an fon jan pou l ka fonksyone san l pa rantre lavil epi pou l manje, pou l bwè, pou l dòmi. Paske gen de lè l pa gen kòb transpò. Men si w santi w byen la, mizapa de estrikti sa ke w gen la, kòm antreprenè, men lavi de Jakito pa egzanp. M tèlman konfòtab, Guerrier. Dayè m se pwopriyetè de stasyon de radyo. Sa vle di ke m pran plezi a koute radyo m 24 sou 24, monitè l pou m konn sa m ap jwe pou oditwa m. M konn mizik anpil, m konn sa k rele pwogramasyon. M gon kantite de moun k ap tande radyo sa a ke m konnen ki se de zoditè privilejye, se de zoditè selèk, se de moun de grann kalib paske m konn sa pou m ofri yo. Non sèlman de zoditè ayisyen, m retwouve m sou la fwontyè. Mwen osi pwisan o nivo de radyodifizyon an Repiblik Dominikèn paske radyo m nan gon oditwa de la Repiblik Dominikèn. Donk m oblije genyen yon pwogramasyon bileng e bilateral pou pèmèt ke Dominiken an kontan e osi fò ke m ye sur le Grand Nord, osi fò ke m ye sur la côte Est. E yon televizyon tou 24 sou 24. Donk sa vle di ke mwen ki fè mizik epi studio de mizik mwen, lè w prale la nou ka fè, mwen gen studio kote m fè mizik mwen, lè m ap fè album mwen, m pa deplase. Donk tout afè m fèt la. Enben, enben mezanmi, ban m tande Jakito. Piblik lan, nou ta renmen tande Jakito kèk tan. Li, e se pa yon konsè k ap fèt, men Jakito, ban m yon ti bagay non. Oh, si w vle m chante, se pa m pi renmen fè. Enben, vas-y, Jakito. M gon ti mizik sèjousi k ap defe lakwonik. Vas-y. M gon ti mizik sèjousi k ap defe lakwonik. Paske moun yo, gon ipokrizi k ap fèt dan lemonn. Tout moun enfidèl. Epi y ap di moun ki enfidèl la, se pou l mouri. Mentnan, yo, de kèl enfidelite ki pale? Yo konfonn enfidelite avèk senserite. E mizik sa eksplike sa. Pa egzanp, m te gen yon ti mennaj, e pa kounye a non, paske m marye kounye a, m gen bagay. M te gen yon ti mennaj yon lè. Se pa kounye a, hein, sa enpòtan. Se pa kounye a. M te gen yon ti mennaj yon lè ki te kite m paske m te fè yon ti mennaj avèk yon lòt zanmi l. Kounye a, li vin al renmen avèk yon lòt nèg, nèg la tou te gen madanm. Epi kounye a la, l ap eksplike m ke li kite m paske m te fè yon ti bagay avèk yon lòt, men li menm kounye a l avèk madanm yon lòt. M mande l e sa sa l ye? L oblije eksplike m ke se senserite. M di l oke, donk ou konfonn enfidelite ak senserite. Paske sa w ap viv la avèk moun nan, ou gen dwa pa vle di l, men se ou avè l k ap viv san kontrent. Donk se de kèlke pa trè sensè ke ou ap viv emosyon w. Men mentnan, il fò ke moun konprann bagay la byen. Enfidelite genyen yon aspè trè, kòman m ta di w, matematik, le non-respect des normes, des règles du jeu, des règles établies. Mais la sincérité a beaucoup à voir avec l'émotion. Oui, c'est beaucoup plus profond. Ce qui est sincère, ce qui est naturel. Oui, c'est beaucoup plus profond. Donk, mizik sa te rele. Mesdames, messieurs, Jakito. Enfidelite, nou pran gou enfidelite. Èske n dwe pale de lanmou? Si sèlman se lanmou sa ye, li pa lòt ke senserite. Kisa w panse ke nou manke ki koz dlo ap koule nan je w? Kijan w ta vle pou n avanse? Avè w mwen santi m angaje. Lanmou se matirite, la responsabilite. Mwen pa peche, pa di w pa peche. Men sepandan se pou sensè ase pou ka di l devan lemonn ke se pa lenfidelite, se de la senserite. Madanm mwen pa vle wè mizik sa menm. Mèsi anpil.